Adorable Père, Créateur des cieux et de la terre. Bondye Abraham nan, Bondye Izaak la, Bondye Izrayèl, Bondye pa nou. Men nou nan prezans beni w sou pasaj nou, nan pasaj nou sou tè sa a. Nan mitan yon, nan yon moman si difisil, kote ke tout latè boulvèse, lakay nou boulvèse, e nou menm, nou pran wout la, nou vin bò isi a, pou nou chante lwanj pou ou, pou nou reponn a randevou ba nou, pou nou vin ba w glwa ke ou menm sèl merite. Nou mande w tanpri, aksepte lwanj, aksyon de gras ke nou pote pou ou. Ofrann, dim e ofrann ke nou pote pou ou. E aksepte lofrann kè nou egalman. Padone peche nou yo, fot nou yo, inikite nou yo. E beni nou, pèmèt ke lè nou sòti la, nou kapab sòti edifye a sali. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amèn. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. M pa konn pou ou, m di, mon âme bénit l'Éternel. Amen. Gloire à Dieu. Mwen kontan ansanm avèk nou jodi a ankò, malgre ke yè swa m fè yon priyè, Bondye pa okipe priyè a. Yè swa m fè yon priyè, m tèlman fatige. E m di Bondye, m pa ka rele frè Samuel byen ta pou m di l, prechè bon, m pa malad. M konnen si m di l sa, nèg sa yo se ansyen sòlda yo ye, l ap preche, frè ma sè, eksetera. Men, e m di Bondye fè yon pastè vini, tout maten an m leve m priye, epi pou m ba l chè a. Paske m tèlman fatige, l te 11 è, m ta pral chache machin, te gen yon pwoblèm ki pase lakay mwen, ki te fè ke menm nan ouvèti saba m te an difikilte. So m te reyèlman fatige. E men, padesi tou, m di Bondye, si se mwen ou vle preche tou, ban m fòs, ban m enèji nesesè pou m kapab pale pawòl la e m santi m tou nèf nan minit sa a, m di mon âme bénit l'Éternel. Amen. Nou pwofite yon fwa ankò pou n di Sè Junie Louis, nou kontan ou ansanm avèk nou. Pa gen pi bon kote ou te ka ye nan kay Bondye. Chak fwa w santi w kapab vini, vin adore avèk nou, vin pote plent yo devan Bondye. Li di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, e n ap jwenn repo. E nou pa gen mo pou nou akeyi Sè Myriam. Sè Myriam se yon kapèt nou dewoule pou li devan. E m pa t la lè w t ap antre a, Sè Myriam, se sa k ou pa jwenn kapèt la. E Sè Myriam akonpanye de Miss Karine. Karine ki la, e nou salye li, nou kontan. Epi nou genyen yon moun ki ansanm avè nou dezyèm fwa, epi ki renmen kache tèt li. N ap di Sè Rose, fon ti leve tèt ou, paske fò w kòmanse monte sou chè a pou sèvi a la glwa de Dye. Amèn. Pou moun bò isi a, kounye a nèt, ou vini, ou enskri, ou al lekòl, ou se manm legliz, djòb ou se pou travay bò isi a. Amèn. E nou kontan wè tout fanmi ki la. E nou gen yon fanmi, nou pap site non, men n ap plenyen sèlman, epi mèt koze a a ranmase koze a. E frè Mak renmen fè ti zen, a eskize mwen. Legliz la byen loure, glwa a Dye, men nou pa gen chans espesyal. So mèt koze a ap ranmase l. Nou pa gen chans espesyal, e plen moun ke Bondye bay kado, bay don pou chante. Gen moun la lè yo chante, moun yo yo edifye. Pa vre? Men nou pa wè yo, genlè pito m di l an anglè paske moun nan pa twò pale kreyòl byen. E we have some people that God has gifted the gift of singing. And when they sing, the church is, you know, feel good, right? But we haven't seen them singing, it's been a while. So God knows. So I just, m just lage nouvèl la atè, pa vre? Epi mèt koze a ap ranmase la. Se legliz nou pa la pou nou vini. Men l ap konnen, l ap konnen. Li konnen, se konnen n ap jwe avè li. L ap pran men li, l ap vini, l ap chante a la glwa de Dye. Nou renmen w ma sè. Nou p ap di non, men nou renmen w. Jodi a m p ap di non. Pou tout moun ap tann m di non, m p ap di non. Amèn. E, oh, m vle remèsye de fason espesyal e ma fille Aurélie. Nou pa konn ki travay Aurélie fè pou sèmon sa. Dabitid vandredi swa se lè m chita m enspire. M pa gen on minit pou m te janm antre nan chanm priyè m. Mwen priye pandan tout semèn nan, men pou m te antre vandredi swa pou mwen mastè sèmon an. And tout sa m te panse, Tout maten an, m sou wout, m ap kondi, epi m di Aurélie, al nan konpitè a, pran tèl bagay, mete tèl bagay, mete, epi Aurélie mete tout sa m di yo sou konpitè, sou PowerPoint, epi se sa ki ap sèmon an maten. Mwen renmen w anpil, ke Bondye beni w, ma fille. And God bless you. N ap limen? Èske m on? M poko wè anyen. Yes. Dènye fwa, pou moun ki pa t la, nou te preche bò isi a, nou te pase yon videyo, sa gen kèk mwa, de ki kote lemonn ye nan evolisyon, nan sa k ap pase nan monn nan. Pa vre? E moun ki te gade videyo sa a, ki te la, wè ke youn nan gwo syantis ki t ap bay yon lekti nan yon inivèsite an Chin t ap montre kote ke yo pare pou afè pran brenn ou konekte l avèk yon bagay elektwonik. E l te di, nou te la, nou te tande, li te di ke yo fè eksperyans an Afrik deja. E l te di yo fè eksperyans la sou bourik kote ke si yon moun donmaje nan pye, pa egzanp, yo mete pils la, epi yo mete youn nan pye l, epi entènèt, yo kòmande bay pye a lòd pou l mache, pye a mache, e yo pral fè anpil moun malad mache, e yo eksperimante l, e yo di yo pare, e m ap fini avèk sa, misye te di, m sonje nan videyo a mwen te la, misye te di, We gonna be like God. Li di, n ap tankou Bondye. Se sa l te di nan videyo a. Li te di, n ap rive yon kote, nou panse nan lespri nou, nou konekte a moun nan lespri nou, e yo pare pou sa. And next bagay nou te wè, se te nan yon sèmon nou te gen des grands dans ce monde, Mandela e Martin Luther King, nou konnen gran deklarasyon ke yo te fè, e deklarasyon sa yo, menm lè mesye sa yo pa la ankò, deklarasyon yo toujou rete solid, moun ap repete yo tèlman se des mots clés, pa vre? Men, gon bagay nou te di, m retounen avèk sa, se pou m ka di, nan pil gwo mesye yo, nou menm kretyen, nou te di nou genyen yon moun ki te vini, ki te òm, ki se yon gwo mesye tou, ki te fè yon gwo deklarasyon, menm si se yon sèl moun ki di amèn, ki te fè yon gwo deklarasyon, e m bezwen legliz la di m ki deklarasyon sa l te fè, ki te bon pou nou, paske bann bagay sa nèg sa ap envante a fè nou pè. E kisa gwo mesye sa te di? Bon, kiyès gwo mesye sa? Jezi. Lè Jezi prale, kisa l te di? Jan 14. Que votre cœur ne se trouble, croyez en Dieu, il y a plusieurs demeures, si cela n'y était pas. Ok, li di l al prepare yon plas. Lorsque je vous aurai préparé cette place, je re. Si nou chita la paske nou konn Jezi ap tounen. Amèn. E l ap vini pou fè kisa? L ap vin chache nou, afin que là où je suis, vous y soyez. So, gwo mesye ap fè deklarasyon, nou gen deklarasyon pa nou. Nou gen moun pa nou, pa vre ke nou konekte, e sa se yon deklarasyon etènèl. E se sa nou te wè nan mesaj sa. M panse nou ki pa t la, nou viv tout mesaj la. Amèn. E nou te pale egalman de ajanda 2030. Ajanda 2030, m pa pral chita sou li, se gwo mesye yo, nou te wè konbyen bilyon dola yo dispoze, yo kòmanse depi an 2015, sa vle di yo gentan gen 9 an deja, pa rete anpil tan pou rive 2030, kisa yo vle fè a mond la. Ajanda 2030, mezanmi, moun ki poko konn dosye sa a, al li l. E moun y ap travay, yo met anpil lajan deyò, pandan nou chita la, gen anpil travay k ap fèt deyò. Gen anpil dosye, pami lèkèl, te m tou di nou. M pral di nou poukisa m ba nou nouvèl sa yo. Gen yon pastè Florida, e non, non yon ti Antiy Britanik yo, ki t ap sere kòb lakay li. E misye te stoke dè milyon de dola, biyè 5, biyè 10, biyè 100. Misye te stoke dè milyon de dola. E gouvènman peyi sa, m pa sonje ki Antiy sa, ou renmen, sè Majorie renmen la famille P, Alice, Perry Alice ki konn chante. Donk, m pa sonje non pastè a. Trinidad and Tobago. Ok. Misye sere kòb yo, anpil kòb an ameriken. E gouvènman an leve, gouvènman an chanje tout kòb peyi a. E pou yo chanje tout kòb peyi a, yo bay yon dekrè, tout moun ki gen kòb lakay ou, fò w vin labank pou yo ka ba w ekivalan kòb ou genyen an. Paske sa w gen nan men w lan p ap ka sèvi ankò. E piske kòb la pa t yon kòb klè, misye kenbe kòb la lakay li jiska dènye jou a. Lavèy dènye jou a, misye oblije leve avèk konbyen malèt milyon l antre nan bank? Bon, pastè parèt nan bank avèk yon malèt konbyen milyon an likid. Donk lapolis, eksetera. E pou fè istwa a kout, misye te nan yon gwo lawsuit, envestigasyon, eksetera. Dosye a te ekstraòdinè. A pakèt milyon. Poukisa m di sa? Lè nou pa konn nouvèl yo, gen bagay k ap rive sou nou, epi nou pa rann nou kont. Gen moun ki toujou di, a, yo pral bay pis elektwonik, sa pa pou mwen. Men gon bagay nou te di nan mesaj la. Pandan yo fè l la, yo p ap vin mete li epi pou nèg ke chwazi konsa. A gon maladi k vini, epi lè m gade m wè Aurélie, doktè di l rete 3 mwa, epi yo di m konsa 3 mwa pou l mouri, m gad ti pitit mwen an ke m renmen, epi yo di m si m met sa, y ap met sa, l ap fè l geri, kounye a m pral genyen pou m chwazi. Se lè sa a, au pied du mur, bon bonè lenfòmasyon. Se lè sa a w ap konnen si w ap pran l a si w p ap pran l. Se lè doktè di w rete 2 jou, rete yon semèn, w ap konn si w ap pran pil sa, si w p ap pran pil, si w p ap mete l nan tèt ou. La, donk, ajanda 2030 vini a yon pakèt bagay, eksetera. E trè byento, trè byento, e yo di 2030, pou rive 2030, isi Ozetazini, m pa konn kouman sa ap fèt, e l ap mache lakay nou, nou pa rann nou kont. An Ayiti, moun kòmanse tout kòb ou kòmanse nan telefòn. Nou pa rann nou kont. Lè nou wè ti peyi sa yo, nou wè MonCash, nou voye kòb la bay moun nan, moun nan voye kòb la bay moun nan nan telefòn. L ap rive yon lè, legliz isi a, legliz yo, si nou pa abitye avèk elektwonik, nou mèt fè sa nou vle, fò nou voye dim nan a ofrann nan si nou vle kenbe lafwa. Voye li pa, paske p ap gen bagay sa ankò vin depoze dola, w ap chache yon dola, ou p ap jwenn. Tout lajan disparèt, se Zelle, se Cash App, eksetera, e tout lajan ap elektwonik, e l ap nan tout mond lan. E l kòmanse, e l tou pre. Nou ka pa rann nou kont paske nou pa la. Donk, lè nou bay istwa sa yo, se pou nou kapab, fò n prepare lespri nou paske gen de bagay k ap rive, n ap antre ladan. Nou la, amèn? E nou pale de ajanda 2030. E answit, apre ajanda 2030, e youn nan bagay k ap fè aktyalite la, lèzòm kounye a ap mache fè kay anba tè. Pou moun ki pa t konnen. Youn nan premye moun ki gen kay anba tè, se nèg mèt Walmart la. Nelson, misye rele Nelson, konnen tout Walmart ki Ozetazini se pou misye, yon sèl nèg la, e misye fè sa yo rele yon bonkè ki gen anba latè misil mèt tonbe li tèlman fouye tè a fon pou fè kay la, e anndan kay la, wè anndan kay la, jan moun y ap viv, men kounye a gen kèk konpayi ki kòmanse fè pou ti malere pran avè w tou. Kounye a, m pa konn afè nou bò isi a, eskize m wi si m di ti malere paske gen nan nou la k ka pa malere. Men moun ki pè yo, yo paske yo konnen gon bagay ki sanble k pral ri, oh, alon legliz. Paske yo panse gon bagay ki pral ri, ah, legliz la oblije ap goumen pou n jwenn yon repons, n ap fè mesaj la pi long. Donk, sou sa, jodi a, nou pral pale sou zye espirityèl. Zye espirityèl. Nou te wè dènyèman pou nou pa t pè, paske Jezi di nou pa pè. Men kounye a la nou pral wè yon bezwen ke nou genyen, se zye espirityèl. E se sèl zye sa a kapab pèmèt nou, nou siviv pandan move tan yo e pou nou kapab kenbe lafwa. Maten an nou te li nan Lik chapitre 18, le vèsè 8, li di, ann nou li ansanm, Je vous le dis, il leur fera promptement justice. Sa se t on bagay Jezi t ap pale. Men sa nou gen bezwen an. Ann li fraz sa mwen. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Ann nou di l an kreyòl. Lè Pitit nonm nan, ann di Jezi vini, èske l ap jwenn lafwa sou latè? Bon, m pral envite legliz la pou n patisipe nan kesyon sa a. Se yon kesyon Jezi reponn, Jezi poze, l pa reponn, li pa bay repons. L ale, l pa bay repons. Èske n dakò? M fouye Labib, m pa wè repons la. Li poze yon kesyon. Now, ann nou detaye kesyon sa a. Si nou detaye l avè m, mesaj la tou kout. Men si nou pa ka detaye l avè m, m pral oblije fòse pou m fè nou konprann mesaj. Jezi di, lè l retounen, e nou tout ap tann li pou lè l retounen. Èske gen nan nou la k ka kanpe, si m mande ki moun la ki gen lafwa, èske nou kwè nan Jezi? Tout moun kwè. Amèn! Si yon moun pa di amèn, li pa kwè. Moun k ap fèmen je yo, e pa bliye frè m ak bon bagay. Depi yon moun bese tèt ou, m konn se nan telefòn ou ye, eskize m, m ap rele w. Se pa fòt mwen, eskize m. Gen madanm mwen toujou fache a sa, moun ki nan telefòn, m ap rele w. M ap di w mon frè, Paske Satan gon travay l ap fè nan lespri w, ou pa ka ap tande sa m ap di a pandansetan ou nan match baskèt, ou nan bagay, ou nan WhatsApp anndan legliz la kounye a. Dayè, si w fè sa, se yon derespè a la parole de Dieu, a Bondye menm, ki di kote de ou twa reyini, mwen la nan mitan nou. M toujou renmen di, m pa gen pwoblèm a pèsonn, men tande, pawòl la fò m pale l. E si Biden di l ap vizite bò isi, Biden pa t ap chita dèyè a, Biden t ap la. Premyèman, moun t ap pran prekosyon, desann eskalye a pa t ap pede flannen pase la. Dezyèmman, yo t ap pran kontwòl timoun yo. Twazyèmman, pa gen yon moun ki t ap pèmèt yo pou, ki t ap veye pou telefòn yo, tout moun sou pa menm vibrate, etèn li pou pa deranje paske prezidan Biden la. Ò la nou vin adore, nou pa menm pa gen konparezon celui qui a créé les cieux et la terre. Amen! Mezanmi, gad yon legliz. Amen, nou pa aksepte li. Marcel mèt gade m fò m di li. Amen. Yes, donk, chers amis, nou bezwen pou nou mete nou konfòm a la parole de Dieu, prezans Bondye la, mete, paske n ap tande, paske enmi an gon bagay li ka kreye yon distraksyon pou pa tande sa k ap di a, e petèt yon bagay ou tande la ka sove w pou le tan e pou letènite. Amen. Donk, li di, quand le Fils de l'homme est retourné, èske l ap jwenn lafwa? Kisa nou wè anndan kesyon sa a? Èske sa vle di sou latè pa gen pèsonn k ap gen lafwa? Kisa nou wè anndan kesyon sa a? Èske nou pa wè anndan kesyon sa a, se kòmsi latè ap kalm oubyen l ap boulvèse? L ap boulvèse. Anndan kesyon an nou wè sa pa vre? Jezi konnen bagay la ap tèlman difisil, li di, ou kwè m ap jwenn moun ki kenbe lafwa ankò? Èske nou la? Anndan kesyon sa a tou gon bagay, m te di nou mesaj yon lè. Gon lè k ap rive gen moun k ap tonbe pip, pip, pip. Ou konn poukisa? Paske gen bagay ou p ap ka viv pi devan epi Jezi ap pran w. Èske nou wè sa anndan kesyon an? Ah, pèsonn pa renmen sa, pèsonn pa renmen tonbe pip la. M konprann, m dakò avè l. Pèsonn pa vle ale. Men mwen menm, si Bondye wè tan pou m pèdi, pito l pran m bonè. N a vin la, nou chante, nou wè tout moun ap kriye, men m ale avèk le j'aime de la résurrection, m di béni soit l'Éternel. Paske gen defwa, tan pou w rete pou w pèdi, pito w ale pi bonè pandan w pare, men fò w pare. M pa mande pèsonn la kiyès ki pare, men fò w pare. Amèn. Quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Anpil bagay nou tande k ap pase. Pou yon nèg rive fè envansyon l, epi kounye a pou l di nou, nous serons comme Dieu. Nou pa wè bagay, lè nèg yo te vle fè yon building pou moute jwenn Bondye nan syèl la, e menm bagay yo prèske rive. Konfizyon. Konfizyon. Ki kote Bondye ap kite yo rive? M pa konnen. M konnen l te kanpe tou de Babèl, li te konfonn langaj yo. Pou nèg sa yo, m pa konn kisa l ap fè. Men ce qui est sûr, Jezi te anonse ke gen se de bagay k ap fèt. E se bagay sa yo k ap sèvi nou kòm kisa? Kòm siy pou nou kapab konnen ke retou li, li tou pre. Amen. Quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? E tit mesaj nou sot di, se les yeux spirituels. Pa vre? E nou vle si, m wè gen moun k ap, Sè Miriam ap translate, very good. Nou ta vle kwè ke frè nou Eric byen nouri. Jan madanm li chita bò kote l la, pa vre? Fòk ou translate pou Eric tou, pa vre? The message will be too long if I try to go English and Creole. Alright? So do your job. Pa vre? Epi w ap translate for the best of your husband, right? You love your husband. Praise the Lord. So, quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi? Nan Matye chapitre 14, vèsè 25 a 27, gen yon istwa. Yon istwa, nou p ap chita sou li, nou mete l jis pou anfaz, pa vre? À la quatrième veille de la nuit, Jésus alla vers eux, l t ap pale disip yo, li t ap mache sou lanmè. Kan, ann souliye sa, nou di, wè m mete l an wouj, quand les disciples le virent. Kounye a nou kanpe la. Jezi sot poze yon kesyon, li di, lè l tounen, èske l ap jwenn kisa? Lafwa. Lafwa. Nou tounen nan kesyon Jezi a. Kisa lafwa ye? Lafwa se yon fèm. Èske nou pa gen asirans ke nou pral nan syèl? Nou gen fèm asirans la, pa vre? Apre sa, kisa lafwa ye ankò? Les choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Men gon lòt définisyon de la foi, li di lafwa gon kote l sòti. Vient de ce qu'on entend. La foi vient de kisa? De ce qu'on entend. De sa w tande. E sa w tande a sòti ki bò? De la parole de Dieu. Kounye a nou pral mete yon ti detay nan sa. Pa pèdi sa. Bliye tout bagay yon sèl moman. Lafwa sòti nan sa nou tande. Sa nou tande sòti nan kisa? Nan la parole de Dieu. Ki kote nou jwenn pawòl Bondye? Leve l pou mwen frè Samuel. Nan Labib. Donk sa vle di parole de Dieu ekri. An dotre tèm, si w pa tande l, ou kisa? W ap wè l. Donk m ka di, lè n di tande a, la foi vient de ce que l'on entend, la foi vient de sa w ap li. Nou dakò avè m? Si n dakò avè m, di amèn. Amèn. Lafwa vini de sa w tande, lafwa vini de sa w li. Men sa w ap li a, pa nenpòt moun k ap li Fils-Aimé, k ap li nan semèn nan m t ap tande yon nèg k ap di l kwè nan Bondye, paske m renmen tande bagay sa yo, paske m ka pataje avè l. Nòmalman se de bagay m pa konseye pèsonn ap li. Nèg la di l kwè nan Bondye, li sou yon radyo trè ekoute an Ayiti, epi l ap montre ke Labib gen bon Bondye a, bon Letènèl la, men Labib fèmen sa. So, jounalis yo yon ti jan teke tèk avè li, epi misye di, li pran lakreyasyon. Misye di, a la kreyasyon, Jezi di, Bondye di Adan e Èv pa manyen sa, pa manyen sa, lè nou wè n ap mouri. Satan vin, pa Satan, men yon bagay vini, li di, yon lòt dye vini, li di e pa vre ou p ap mouri. Misye di nou pa wè se li k bay verite. Misye di pase moun yo pa t mouri. Wi, misye di moun yo pa t mouri, e se Satan k bay verite, epi sa yo prezante kòm Bondye a se yon manti. Epi jounalis la ki t ap goumen avè l la kòmanse di, ah! Ou wè menm jounalis la ki t ap di, ah! K ap kenbe Labib, Labib, epi kounye a l kòmanse panche kwè nan misye. Donk Satan gen des agents, pa vre? E nou konnen lè Labib pale de lanmò, se de lanmò espirityèl. Men lanmò fizik tou, piske pi devan, pi devan, tout moun yo kòmanse mouri. Premye moun ki mouri se pitit Adan e Èv, li kòmanse soufri de bagay. Donk li pa t jan Bondye te di l la, manje l, tankou se yon pwazon mouri imedyat, men te gen lanmò. Donk ou wè Satan vin nan radyo, nan televizyon, l ap vire bagay la epi l jwenn de moun. Se sa fè gen bagay, ou pa tande bagay sa yo. La foi vient de ce qu'on entend, men gen kèk bagay w ap tande k ap anpwazone lespri w. Pa vre? Donk, sa w tande, sa w wè, se sa k ap ba ou asirans la. Pa vre? Se lafwa. Donk, kisa k pase mesye yo? Yo di, quand les disciples le virent, ils furent troublés. Yo wè l mache sou lanmè. Donk, disip yo, yo wè yon bagay. Pa vre? Li mache e yo twouble. E nan pè yo, yo kriye, yo rele, yo panse se yon zonbi. Nou menm ki Ayisyen, nou ta wè sa tou, se mo sa nou t ap pale. It's good, non? Ok, se ou k ap chanje, se sa vle di. Something is wrong and Jimmy Aurélie ap kontinye avèk pou nou. Yes. So, thank you. Ou wè menm nan teknik la, pa vre? Amen. Donk, Jezi, lè yo wè yo pè, e yo kriye, e Jezi ki toujou la, menm lè lafwa afebli, pa vre? E sa k fè nou di yon moun pa lage legliz. Si w lage, ou pèdi lafwa, ou deyò nèt. Men si bagay la yon ti jan tonbe leve men w la, petèt yon lè, paske Bondye wè w ap goumen, tonbe leve mande padon epi Bondye a pase men pran w. E se sa l fè, malgre nèg yo pèdi lafwa, Jésus leur dit aussitôt, Rassurez-vous, se mwen menm, pa vre? Pa pè. E de la, mwen renmen Pyè. Pyè se yon aksyonè, e osito Pyè ale istwa a rakonte, m pa mete tout istwa a, nou konn istwa a. Pyè di Jezi, bon si se ou, fè m mache. E kisa k te pase? Jezi, Pyè kòmanse mache. Men lè Pyè kòmanse mache, gon bagay ki rive. Yo di, mais voyant que le vent était fort, il eut peur. Gade bagay la wi, zye l sou Jezi, li mache sou dlo. Kou l fon ti kite Jezi, li gade van an, paske lafwa vini de sa ou wè, sa w tande, men gen kèk bagay lè w tande, lè w wè, li fè w pèdi lafwa. Van an te tèlman fò, li pa wè Jezi, li wè van an, e paske l wè van an, li wè vag lanmè a, otomatikman lafwa l kisa? Bese, e kou lafwa l bese, kisa k pase? Pyè kòmanse. Men youn nan bagay glwa a Dye pandan l ap plonje, priye, sove m, Senyè. Si yon moun la santi w ap plonje, men pandan w ap plonje a, di, Senyè, sove m. Ann nou di ansanm, Senyè, sove m. Amèn. E Jezi pa menm jan avè nou. Paske nou t ap di, m te pale w. M te pale w. Sa Jòb t ap fè nan van. Men Jezi pa konsa. E Jezi sove Pyè, li rale l, li monte avè l, li fè rès wout la avè l. Li di, Homme de peu de foi, pourquoi as-tu douté? Mentnan, n ap pase nan yon dezyèm egzanp nan 2 Wa 6. Gen yon istwa fasinant, yon istwa ekstraòdinè. Nou konnen pèp Izrayèl ki te nan pwoblèm avèk yon lòt nasyon. Yo di wa lòt nasyon an, chak fwa l ap fè plan kont Izrayèl, epi li gade l wè plan yo, plan yo devye. Izrayèl toujou konnen. Gon lè, wa a fè kòlè, wa a rele tout moun ki bò kote l yo, li di, Gen lè gen moun k ap trayi m la, ki zanmi moun Izrayèl yo, k ap voye mesaj bay pèp Izrayèl la. Epi, y ap chache trèt la. Epi gen de twa nèg ki di, Mon wa, e pa trèt nou trèt non. Li di, gen yon nèg ann Izrayèl, gen yon pwofèt, yon bagay mèt ap pase nan chanm ou a madanm ou, misye konnen l fè wa Izrayèl la konn sa. Istwa a rakonte, wa sa a di, bon, nèg sa a, fò nou mete fen a lavi l. E yon nèg si pwisan konsa, si w pral dèyè li, ou oblije mache a blende. Ou oblije mache avèk anpil moun. E Labib nou di, pa vre? E le roi dit, allez et voyez où il est. E m ap fè pran l. Yo vin di wa a men kote l ye, e yo di wa a voye yon twoup k ale nan nuit e ki anvlope vil la. Pou misye pa kouri, yo fè sa yo rele yo ansèkle vil la. Pa vre? Yo bare vil la. Men fò n di nou, vil lontan se pa menm jan n di Pokono, gwosè nou wè la a. E vil yo te gen baryè, m ta ka di se yon ti katye, tankou jan n ap pale. Latè pa t gen tout moun sa yo tou. Donk, se te yon ti katye, legliz la la a, bagay la la a, donk nan vil la, de twa ti riyèl. Vil la yo, konprann? De twa ti riyèl. Nou pa menm yon bon gwo kominote bò isi a, paske gen de kominote bò isi a, w ap mache, ou ka pèdi, ou pa ka tounen lakay. E nan vil sa yo, wa a voye l ale, li antoure zòn nan kot nèg yo te ye a. Men yon bèl istwa. Pwofèt la te genyen yon sèvitè. Sèvitè a sòti nan maten, lè l sòti, ki sa je l wè? Moun ki konn istwa a. Li wè yon lame, paske wa a voye yon lame, pa vre? Li wè yon lame. Li wè nèg yo a flèch, a gwo zam. Li wè nèg yo antoure. Epi sèvitè a di pwofèt la, Patwon, nou mele. Se pa sa n t ap di an kreyòl? Nou mele. Ou ankò n t ap di nou pran nan zen, nou pran nan zip, nan trave. Kouri isit y ap pran w, kouri isit y ap pran w. E le pli souvan si yo note, nou repere kote w ye, y ap avanse, avanse, jiskaske yo rive sou ou. E istwa a bèl, pwofèt la di. Leve, le bon serviteur de l'homme de Dieu se leva de bon matin, l ale, li pale a pwofèt la, li di nou, nou pran nan zen. E pi devan, pwofèt la reponn, li di, pa pè, pa krent. Sa k avèk nou an, li an pli gran nonb ke se, ke sa k avèk yo. Men sa se yon bagay nou tout konn di, pa vre? Èske se pa yon bagay nou tout konn di? Men gen yon bagay espesyal, pandan l di sa, li menm gen yon bagay ke l wè. Ke sèvitè a pa la. Èske nou la? Donk, tou de nèg yo, ni pwofèt la, ni sèvitè a, se de moun. Yo toulède gen de je nan tèt yo. Labib pa di, jan frè Mak gen yon linèt la, youn te gen linèt, youn pa t gen linèt. Misye byen wè, li wè pèp la anvayi yo avèk gwo zam, pa vre? E pwofèt la, li menm, lè l kanpe, li wè yon lòt bagay. Li wè odela. Li wè yon bagay ki pi lwen ke sa sèvitè a te wè. E, gade yon bagay, n ap gade nou wè Elize pa t priye Bondye pou Bondye te fè l wè. Elize te sòti, li wè yon bagay e l asire sèvitè a pou l di l, pa krenn, pa pè, sa k avè nou plis. Non sèlman l wè, Li di sèvitè a, li rele Bondye, li di Bondye. Ouvè je misye. Ann wè non, kisa l di? Li di Bondye. Ouvè je misye. Ouvè je sèvitè a. Les yeux spirituels. Zye w genyen an se yon zye chanèl, nou wè montay yo, nou wè pwoblèm yo, nou wè yo pral mete pis nan tèt moun, nou wè pèdi travay, nou wè p ap gen lajan ankò, nou wè pa ka jwenn travay, nou wè maladi, nou wè kay ap chè, nou wè tout bagay sa. Men gon kote w rive, gon lòt bagay ou bezwen wè odela de bagay sa yo, e se sa ou bezwen mande Bondye apati de jodi a. Ou bezwen, menm si gon sèl moun ki di amèn nan, se sa ou bezwen mande Bondye apati jodi a, ou bezwen genyen des yeux spirituels. Ou di amèn. A remake ke Elize pa t priye pou tèt li pou l wè. Kisa k pase? Gon nivo nan lafwa ou ye, zye espirityèl la ou pa bezwen mande ankò paske ou deja genyen li. So lè w wè le pape kanpe, li di moun artificial intelligence yo beni yo ale, epi gwo syantis ap di humm bagay sa, youn nan gwo mesye k ap fè gwo envansyon yo di bagay sa ap mennen nou yon kote k twò lwen. Alòske le pape bay nèg yo benediksyon ale. Nan minit m ap pale a la, yo ka pran yon makanri, yo voye yon makanri preche la. L ap pale jan m pale. L ap sanble avè m menm jan an, ou p ap ka rekonèt li, tankou yon marasa, epi se pa makanri. Li difisil pou nou kwè, fò n al li. Li difisil pou nou kwè. Gen moun ki fè tèt yo, gen milyonè ki fè tèt yo ka bezwen al bay yon konferans. Yo voye yon moun al bay konferans la, epi e pa yo k la. Ou konn se jwèt. M di nou li. E nèg yo avanse. Nèg yo bon. Nèg yo avanse. Donk, Elize, Elize pa t priye pou l te wè, paske Elize te gen yon relasyon pèsonèl avèk Bondye kote ke zye l te deja ouvè. E swè pa m pou mwen avè w jodi a, se pou Bondye ouvè zye nou chak ki la. E lè l di ouvè zye nou chak ki la, se sa k pral fè lè w pran deklarasyon Jezi a, que votre cœur ne se trouble point, zye w ap wè sa k ap pase yo, men w ap wè odela de sa k ap pase a, w ap konprann ke Jezi nan pòt la, e w ap mennen bak ou byen. Menm si maladi vini, menm si w pa ka achte ankò, menm si w pa ka al nan Walmart, menm si w pa ka al nan Lowe's, menm si w pa ka al nan BJ's, menm si w pa ka al nan gwo magazen, ou pa ka al nan boutik ankò, menm si w pa ka woule machin ankò, ou p ap pè, ou p ap krenn. Paske zye espirityèl ou fè w wè ki sa k pral pase. E Elize priye e Bondye ouvè je pwofèt la. E rès istwa a fini. Imajine w t ansanm avèk Elize. Ou wè on lame antoure legliz la pou yo vin pran. Epi lè w voye je w, Jezi ouvè zye w, epi w wè des anges du ciel. Nou konn se konsa Etyèn ap, Etyèn ap mouri. Etyèn ap mouri, y ap lapide Etyèn. M renmen di sa. Nou pa konn egzanp lapidasyon. Paske m toujou renmen di sa. Mwen m wè kote y ap lapide moun. Kote y ap leve wòch lage sou tèt moun. Ann Ayiti, pa vre malerezman. Etyèn ap mouri, y ap lapide l, san l ap koule. Epi, yo di, Etyèn ouvè zye li, li wè ki sa? Li wè syèl la ouvè. Alelouya! Béni soit Letènèl. Sa vle di, pandan l ap pran kout wòch la, kout wòch la tankou se bonbon kraze y ap lage sou kò l, paske li wè Jezi sou twòn nan. E opwen kè li vin tèlman, li tèlman santi l sove, olye l fache pou l goumen, li di, Bondye, padone yo, paske yo pa konnen ki sa y ap fè. Se yon sèl moun apre Jezi ki fè bagay sa a. Jezi rete sou kwa l ap peri, l ap mouri. Li di, Pè, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Etyèn ap mouri ak kout wòch, l ap senyen. Epi l di, Bondye, pa pran an liy de kont sa y ap fè a. Paske zye espirityèl li te pèmèt li wè le syèl ouvè, li te gentan wè kote l prale. E youn nan bagay ki fè nou pè, se paske nou pa genyen oubyen nou poko genyen zye espirityèl. Chèzami, gen nan nou, zye espirityèl la fè w pa ka aksepte Jezi. Ou konn poukisa? Paske w pa genyen zye chanèl la fè w wè pakèt pwoblèm. Ooh, la Bible dit les commandements de Dieu, ceux qui gardent les commandements de Dieu, la foi de Jésus. La Bible dit, si vous m'aimez, gardez mes commandements. Epi lè w gade, ou di, oh yeah, se vre wi. Epi ou ta pran kòmandman an, mwen di, e travay la. Zye w wè montay travay la. Zye w wè ou p ap ka travay. Zye w wè kijan w pral touche. Zye w wè w kite fanmi Ayiti. Zye w wè bil bò isi a. Zye w wè w fèk achte yon kay isi. Zye w wè otan de choz, epi zye sa k wè otan de choz la anpeche ke zye ou vin gen yon zye espirityèl ki pou fè w wè e ki pou fè w kwè Se sa, la foi vient de ce que l'on entend, de sa w wè, e sa w wè, sa w kwè a, li sòti de la parole de Dieu. E se sa ou bezwen. Ki pou fè, nan kesyon Jezi a, quand le Fils de l'homme reviendra, trouvera-t-il la foi? Li tèlman, lè Jezi t ap di sa, li tèlman wè moun yo egare, yo pa wè, yo pa konprann anyen. E si Jezi ta kanpe jodi a vin nan legliz la la, èske l ap poze menm kesyon ankò? M pa konnen. Men ve pa m pou ou jodi a, se zye espirityèl. Pa pè. Ou poko genyen l? Mande Bondye pou l ba ou zye espirityèl. Sa Elize te fè pou pwofèt la, ou menm fè l pou tèt ou. E nou pral fini, e nou pral fè yon priyè pou nou mande Bondye pou l kapab ouvè zye espirityèl nou. Ou konnen Labib rakonte gen de fwa gen de montay ke w wè, e se montay sa yo fè w pè. Labib rakonte nou yon istwa nou konnen trè byen, dè Filisten avèk le pèp Izrayèl. On grenn nèg parèt devan on nasyon. Nasyon pèp Bondye a. Pa vre? Li reprezante Filisten yo, li di, A, tan pou nou batay, voye on nèg batay avè m. Si l bat mwen, nou genyen. Si m bat li, nou genyen. Gwo kòmandan, jeneral, tout la, wa a menm tou ret kache lakay li. Pèsonn pa mete pye. Pèsonn pa parèt. On grenn Filisten. Sa vle di se yon batay yo pèdi. On grenn Filisten. Epi yo di plizyè jou. Chak tan l vini, l mache, l fè lè san pa. Li vire kò li, l pale fò. Li ensilte lame de Letènèl. Pa t gen yon grenn moun pou sa, paske yo wè yon montay. Yo wè Golyat, yon nèg wo. Yo wè ponyèt li gwo, yo di, kèt nèg sa, si l pran m, l ap trangle m. Yo wè yon Mike Tyson. Yo wè yon Holyfield. Yo wè yon Lèzetazini, pwisans mondyal, yo wè Lachin, yo wè Larisi. Lè w wè gwo bagay sa yo, yo wè pis elektwonik, ou wè la, lè w wè gwo bagay sa yo, ou pè, epi ou pè avanse. Men erezman, nan tout lame a, pa t gen anpil moun. Men nan fanmi yo, te gen yon ti grenn, pa vre? Te gen yon ti grenn ki te genyen zye espirityèl. E zye espirityèl la, li te apati de relasyon li avèk Bondye. Se relasyon avèk Bondye. Se paske, e l di sa, se paske lè l gen pwoblèm avèk mouton yo, ke gen lyon ki vini kenbe lyon, li dechire. Donk, lè l wè Golyat, Zye a fin wè Golyat, epi li wè dè zanj, li wè viktwa l asire. Paske si l konn touye lyon, sa Golyat ye konparativman avèk on lyon? Gen de kote Letènèl pran w, men malerezman malgre sa Letènèl fè pou nou, dèfwa li fè de bagay pou l ba nou zye espirityèl. Nou pran bagay la l fè pou nou an, nou di Bondye mèsi, epi nou still rete san zye espirityèl. Bondye fè yon bagay pou mwen ke m pap janm bliye. Lè Bondye pran m nan Brach Leyogàn, lè m nan chan kann, pa bouke tande m, lè de pye m mare, de men m mare, san pantalon, on kalson sou mwen, epi kote yo mennen m nan pa gen tounen, on ekip nèg, sa se ay lanmò, kon di Langichat, kon di j'ai vu la mort en face. E lè w tande sa m fè vizyon tou, m gade m, m fou pandan minit la, m di o, genlè m pran bal m pa konnen, paske yo toujou di moun ki pran bal la pa tande. So, m poukont mwen m fou pandan minit sa. Anviwon 2 zè di maten, m fou. M di genlè m pran bal. Genlè m ap senye. Epi de men m mare, men piske m santi m pale toujou, epi m mande Bondye yon jou. E yon jou sa mennen dèzane. E m te di l tout kote m pase m ap temwanye pou li. Men lè m fin wè sa, apre sa m malad, doktè fè tout tès, sesi sela, bagay gade, yo di m wè w pa gen anyen, zanmi ap vin ofri w kay bòkò. Epi Letènèl geri m. Mirakilezman. Sa vle di lafwa m, Bondye fè lafwa m grandi ti kal pa ti kal. Se pa di m ap montre nou jan frè m ak pi bon pase pèsonn non. Men sa se eksperyans pa m, sa se lavi pa m avèk Bondye. E lè mwen ap mouri, m fè yo mete dlo fèy zoranj mwen, epi m di Letènèl, m konnen m pa t konn Labib mwen byen, m pa t kanmenm konn Labib byen. M di m tande gon pisin Betesda. E sa k bon Letènèl? Pa bezwen w gen gwo konesans, te fè teyoloji, konn preche. Bondye pa bezwen konn tout bagay sa yo. Kèlkeswa jan w ye a, li di venez à moi, kèlkeswa jan w ye a vini, li prè pou l tande w, li prè pou l pran men w. Bondye pa ap tann se lè w fin bon non, Bondye prè pou l pran w jan w ye a e l ap transfòme w. Gen moun k ap tann se bon pou yo bon, yo di, lè m bon m a vini. E pa konsa bagay la mache. Ou vini e Bondye ap transfòme w depi w kite l transfòme w. E m di Bondye, m tande yon pisin Betesda, bon m yon dlo fè zoranj la. Doktè pa wè anyen, zanmi vin di m m al kay bòkò, m pa pral kay bòkò, fon bagay. E m pran yon mòso savon lave, m savonnen tèt mwen, m benyen, fè zoranj. Nèg ki te malad, yo voye m fè tès sida, fè tout bagay, doktè pa ka wè, fè tout analiz la, Bondye pran m de la. E mwen geri. E m bay Bondye yon delè ankò. M di, se te nan ki jou sa? M konnen gen yon jèn ri La Reyinyon, jou madi. M di, si m bon, nan madi m prale, m pral temwanye pou ou. Madi gade m leve, m pa vle pèsonn mennen m, m al legliz. E depi lò, depi lò, m wè sa Bondye sot nan brach, pran lavi m konsa. Aksidan, m dòmi sou New Jersey Turnpike, m sou volan, m dòmi, m nan telefòn, m fè yon kout fil, epi lè m leve, m pa wè telefòn nan, m chache l, m pa wè li. Kounye a la, m ap chache peze, telefòn nan tonbe l al anba akseleratè a, tout moun rale kò yo dèyè m sou liy nan, m gen m pa konn konbyen tan m ap dòmi. Lè m sonje tout bagay sa yo, pakou Bondye fè avè m, se pa la m ap vin pè. Lè m sonje lè m ap kite Acieri d'Haïti, gwo chèf fè kay mwen, epi pitit mwen, m konn nan travay la, epi m rele yon nan depatman m ye a, m te chèf nan depatman, m ba yon nèg machin al pran pitit mwen lekòl. Lè w Ayiti, gen kèk moun, frè Marcel konn sa m ap pale a. Nèg ki t ap jwi gwo privilèj sa yo ann Ayiti. Se, lè w nan liy sa yo, ou santi w gwo, ou se yon bagay. E otomatikman, m chwazi mache ak Jezi pou obsève le sabbat de Letènèl. Epi yo rele m, yo di m, mon frè, nou gon plan pou ou wi la, ou fèk gradye, ou elektwomekanisyen, ou gradye nan syans kontab, nan hautes études, nou pral mete w direktè pwodiksyon, n ap sesi, n ap ba w prim. Epi, m di nèg yo, m p ap travay samdi. Nou konn Ayiti, yo pa respekte moun. M deja chèf, w ap ban m pwomosyon. Si m pa vle, men kite m kote m ye a. Yo di m, apprendre ou à laisser. M bay temwayaj sa deja, men m renmen redi yo, apprendre ou à laisser. Epi yo ban m 24 èdtan pou m al lakay mwen pou m reflechi. E m kanpe devan chèf sa de regrete memwa ki mouri. Mwen di l m pa bezwen 24 èdtan. Anviwon 12 a 14 an m fè Acier d'Haïti, men kijan manda m fini nan Acier d'Haïti kòm elektrisyen. Menm jou a m revoke, m pa fè anyen poutèt m pa aksepte opozisyon. Men Letènèl pran m de jou sa. M antre Ozetazini. Depi lè m ap antre a, m pa konn kouman ti kè m, m pa, kòmsi kon se te swen k pran. M se nèg k antre isi, dezyèm jou m antre isi a, m nan lari, potko gen GPS, m avèk map, m ap al travay, poko menm fin legal, se viza m te genyen. Gade, Bondye pran swen mwen, pran swen m, li pran swen m jiskaske li mennen m nan Pocono, ou pa konprann? Li mennen m nan yon lòt legliz, legliz bò isi a vin demare, Bondye ap fè yon wout. Amen. So lè Bondye fè wout sa yo, epi covid parèt, m tande manman moun ap elwanye pitit. Pitit mwen malad, oh li malad. Li malad, m retire l nan chanm li, m mete l nan mitan mwen a Marjorie. Covid wi, pase tout moun covid, bon tès, bon covid. M antre nan chanm priye avè l, m priye, m pale avè li. Pase kot Letènèl sòti avè m lan la, m pa ka vin fè ti covid fè m pè. Gon kote Letènèl sòti avè w, eskize m moun ki fè medikal yo, eskize m pase la n ap pale lafwa. N ap pale lafwa, m pa nan bagay syantifik, distans, 6 pye, 7 pye, mete l nan yon chanm pou kont li, men mwen pitit pa m nan, m priye avè l, m pase lwil sou li, m mete l nan chanm mwen, nan kabann mwen, nan mitan ant mwen m a madanm mwen. E kounye a li la, madanm mwen la, mwen la, a la glwa de Dye, nou di beni swa Letènèl. Donk gen de kote Bondye sòti avè w. Gen de wout li fè avè w. Compte les bienfaits de Dieu. Ou pa ka rive la kounye a pou pè, pou zye chanèl ou wè pwoblèm, montay, fè w refize obeyi a la parole de Dieu. Lage w fè laplanch di Jezi men mwen. Se ou k retire m la, k mete m la, ou pral yon kote pi wo avè m, mon âme bénit l'Éternel, m fè w konfyans, epi lage w sou vant ba li. Chers amis, m ap kite nou la. Mande Bondye pou l ba nou les yeux spirituels. Spesyalman nan tan sa nou ye. Paske san yeux spirituels, lè Jezi retounen, l ap antre nan pil moun kote l poze kesyon, trouvera-t-il la foi? E lè sa a, si w pa an liy avè l, avèk la parole de Dieu, malerezman, Koupab avèk li. Pa bliye, pa bliye, nan Matye 6, 33. Li di, chèche kisa? Premièrement, le royaume de Dieu et sa justice. Tout lòt montay yo, m pa rele tout lòt choz non. Se yon montay ki bare l. E tout lòt bagay yo, y ap vini apre. Amen. Si se yon travay ki anpeche w sèvi a Bondye jodi a, di Bondye, ouvè zye w. Si se lapè pou w pa pèdi travay ou, fè w pa ka adore byen, di Bondye ouvè zye w. Men si Bondye ouvè zye w deja, retiens ferme ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Que le Seigneur vous bénisse. Prions ensemble. Jodi a nou pral mande yon sèl bagay. Youn nan priyè ki pi kout. Asire w si w gen bezwen, di l ou menm. Menm si m ap priye pou ou, men di l ou menm. Nèke repete menm bagay. Bondye, ban mwen des yeux spirituels. Bondye, ban mwen des yeux spirituels. Jezi, ban mwen des yeux spirituels. Notre Seigneur, notre Dieu, Créateur adorable, Père très saint, c'est avec un cœur reconnaissant nous approchons de nouveau, mais pour nous dire merci pour cette journée. Merci pour le message, merci pour la vie, merci pour l'énergie, merci pour présence nou la, mèsi pou prezans ou nan mitan. E jodi a, nou pral tounen, nou pral lakay nou. Nou mande w tanpri, nou chak ki la, menm moun ki pi piti la, nou mande w o non de Jezi pou ba nou des yeux spirituels. Et avec ces yeux spirituels, n ap fè des merveilles, n ap gen lafwa, n ap sòti pou ou, nou p ap pè pou ou, nou p ap pè pale, nou p ap pè mache, nou p ap pè anyen, paske n konnen Jezi, nou nan kan Jezi e Jezi bò kote nou. Gade nou nan pè ou nan gras ou. Beni rès jounen an pou nou. Pran kontwòl pwogram aswè a. Beni manje nou pral manje a egalman. E sonje peyi nou. Nou priye w konsa. O non de Jezi..